Hello, sa k ap fèt? Se Aldaï Show ki sou ekran telefòn ou oubyen sou ekran òdinatè ou. Nou kab wè, m ap fè yon tounaj, sitou m mete aksan sou wout nasyonal Pòdepè an. Men fò m di nou, la nou nan lokalite Obè ki se twazyèm seksyon. Medam, mesye, tout fanatik Aldaï Show se moun ki renmen show sa a, ki toujou pran le swen pou pataje, pou like, ki abòne ansanm avèk nou. Men si youn nan bagay ki sisite m pou n pa di ki frete lògèy memwa m, se paske chak jou m ap fè de videyo nan vil Pòdepè e m ap montre de kote ki ekstra ekstraòdinè sitou avèk tan modèn sa a. Men pa kont, si nou retounen dan le pase, n ap wè egzakteman nou gen yon dal tradisyon, ban m retire linèt la pou moun yo ka wè zye a pi byen. N ap wè nou gen yon dal tradisyon ke nou pèdi. Ok, tradisyon sa yo se de tradisyon grann mwen, gran papa m te konn viv ansanm. Epi grann ou, gran papa ou te konn viv ansanm. Men la a fò m di nou, n ap wè nan do m nan gen yon espas, ban m di l konsa, men nou konsidere l kòm yon semi lise oubyen lekòl fondamantal nasyonal Aubert. Se la a ke majorite moun nan zòn sa a yo fè primè yo e an menm tan tou pafwa yo nan lise a tou. Youn nan bagay ki enpòtan pou mwen se moutre nou kòman kominote a ye, kòman zòn nan ye. Se yon zòn ki vrèman kalm, yon zòn nenpòt moun ka abite ladan l. E ou menm ki se dyaspora k ap viv an Frans, ki ap viv Kanada, ki ap viv Brezil, ki ap viv Chili, ki ap viv prèske toupatou dan le mond sof Ayiti, m panse imaj sa yo se de imaj ou dwe konprann. Imaj sa yo se de imaj ou dwe aprann entèprete yo. Se sa k fè nou menm, kòm platfòm, nou p ap chome. Nou pa chome pou plizyè rezon. Se paske nou konnen enpòtans lakay. Nou konnen enpòtans lokalite yo. Si nou ta vle fè yon ti deplase pou n vire la egzakteman, w ap wè, se yon espas kote gen de timoun k ap jwe boul, k ap jwe foutbòl. Ann antre nan lekòl la, w ap wè gen de timoun k ap jwe foutbòl. Mesye, fè m pas non! Fè m pas non! Ok, se sa, se sa relaksasyon an, ok? Gen moun ki p ap konprann sa. Woy, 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 woy! Vini m pale nou, vini m pale nou, vini m pale nou tout. La m vle nou konprann. So, se tradisyon sa k te genyen lontan k pa genyen l ankò a. Donk sa vle di, yon seri de timoun ou te konn jwe boul avè yo, jwe foutbòl avè yo, m pa menm konnen ti mesye yo. Kòman nou ye, nou anfòm? Depi kilè nou la? Depi talè a. Depi talè a nou la? Wi. N ap jwe foutbòl lontan la? Wi. Kiyès n ap imite nan foutbòl la la? Vinicius, Neymar. Kiyès w ap imite? Vinicius, Neymar. Bat yon ti bravo pou tèt nou. Vinicius, ann rele. Vinicius, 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 Vinicius. Donk, m vle nou konprann gen de tradisyon ke nou p ap janm bliye. Lokalite Obè, li gen de bèl kay tou. M pa vle rete sèlman Pòdepè, nan vil la, nan centre-ville pou m ap moutre nou de imaj, de bilding. Men pa kont, vini andeyò, jwe avèk timoun yo, fè ti blag avèk timoun yo, li ekstrèmeman enpòtan. Kòman w rele? Keke. Kòman? Ketlen. Kòman? Ann di m non an byen. Ketlen. Ketlen? E ou menm kòman w rele? Richcad. Richcad. Oh! Richcad konn jwe boul anpil wi papa. Kòman w rele? Tikendo. Kòman? Tikendo. Tikendo? E ou menm kòman w rele? Estevenson. Estevenson? Bravo. Kijan w rele? Naski. Nasli? Naski. Naski. E ou menm kòman w rele? Alvens. Alvens? Wi. Ok, mesye, m pral mete nou nan mitan la. M pral mete, m ap nan mitan nou. Ah, ki misye ap vini. Mesye, ann vire, ann vire, ann vire. Tout nèg nan mitan la. N ap mete m nan mitan, epi m ap ban nou pas. Fè bak. Fè bak. Nou konprann la? Nou bon la, nou bon la. Depi yon nèg pèdi, depi yon nèg pèdi, w ap pase nan mitan. Fò m gentan ba w wi pou voye l sou mwen. Depi w pa gentan voye l, ou pèdi, w ap pase nan mitan. Ann ale. 1, 2. Ah, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi. Vini, vini, vini. Vin nan mitan, tonton. Vin nan mitan. Ann ale. 1, 2. 1, 2. Ann ale, ann ale. 1, 2. Ah, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi, ou pèdi. Pase nan mitan, pase nan mitan. 1, 2. 1, 2. 1, 2. Se sa la tradisyon. So, se sa yo nou pèdi kounye a la. Ti mesye vini. Èske nou se de bèl jwè foutbòl? Nou ta renmen jwe de fason pwofesyonèl? Gon nèg ki di l ap imite Vinicius Junior. Oh, Guy Wewe te di Vicinius Junior. Guy Wewe afè pa m ou ye, ou pataje cho m deja. Ti mesye, kòman nou ye? Nou anfòm? Wi. Gade non, èske lè nou vin la, se Abityèlman, ok, èske se chak kon nou toujou vin la oubyen nou toujou pase la oubyen se la nou jwe foutbòl menm? Wi, la. La nou jwe foutbòl. Eksplike m yon ti istwa pandan w t ap jwe foutbòl la. Eksplike m yon ti istwa. Hey! Ann ale non. Mezanmi! Ki nèg ki gon istwa la? Pa gon nèg ki gon blag la? Hein? Ki nèg ki gen blag la? Ebyen, mèsi bokou mesye, m te kontan fè yon ti pale avè nou pandan m ap fè yon ti pale avèk fanatik Aldayi Show nan zòn nan la, paske m gentan wè nou, nou tout se Aldayi Show, Aldayi Show, epi m di banm ban nou respè a kòm timoun ki nan zòn nan. Men ann konsantre sou sijè a. Sa se lekòl nasyonal Aubert. Li lise tou? Vwala, sa se lekòl nasyonal Aubert. Lekòl sa se Jovenel Moïse kite reyabilite l, paske zòn sa se zòn kote Jovenel Moïse te fè anpil tan l, e non sèlman fè anpil tan l, se la tou misye te, bon si m di misye n ap konprann ekspresyon an, se yon antre parantèz, son ekselans prezidan Jovenel Moïse, ansyen de regrete memwa. Li te mete espas sa, se pou timoun yo te kab al lekòl. E non sèlman sa tou, zòn sa se kote, nou te ka di c'est le bastion du président Jovenel Moïse. Anfèt se la li te konn leve, bwè, manje, etc. Jan m di a, se yon zòn ki spasye, ki byen ayere, paske la, la nan lokalite a, w ap wè gen de bèl kay, fason moun yo ap fonksyone, gon asfat, gon teren foutbòl kote ti mesye ap jwe boul, donk ki ekstraòdinè. Yo rele m Aldayi Show, pataje show a, ann ale, aswiv!